Hello, hello, hello guys, salut tout le monde, salut mes amours, mes chouchous, mes bébés, mes lovers. Depi nou wè kamera kanpe konsa, se ke son prank ki pral tonbe. Hello. So guys, m ap di tout nouvo abòne m yo byenvini sou chanèl la. Mwen kontan lefèt ke ou fè pati de Team Mamina. Byenvini, pa bliye toujou sipòte mwen, abòne, like, pataje. Yon fason pou nou kapab rive pi lwen nan jan ke m pral ba nou plezi ces jours-ci, guys. Sou kesyon de vlog, sou kesyon de prank, jan ke m te di l la. Ok, guys, nou konnen, timoun, kounye a, jan ke m te konn jwe a, m pa jwe konsa ankò, m pa fatige kò m nan tounaj konsa ankò, paske m te konn jwe prèske chak jou, sof le dimanche. Kounye a, mwen jwe 4 jou sèlman nan semèn nan. Kidonk, rès 3 jou sa yo timoun m ap pwofite prank moun. Depi se moun ki te konn prank mwen, gade m pral mache sou fyèl nou. I'm back! Mwen back! Ok. Prank la se kisa l ye guys? Jan nou konnen la nan moman aktyèlman la nou nan peryòd siklòn. Mwen sot lakay mwen tou byen deside. Mwen di, pandan siklòn sa, fòk mwen al prank Jina ansanm avèk tout Brown. Men malerezman lè m vini m pa jwenn Jina. Paske m pa di l si m ap vini. Kounye a la, m oblije m vire prank lan yon lòt fason. M gentan aranje ansanm avèk mari l, m pral fè Jina konprann ke mwen vin fè pasaj. Paske nou konnen nan moman, I'm so lonely. M pral di Jina, mwen frèt. Paske siklòn sa gon jan l ap bwote w. Se yon bagay grav. Si siklòn nan te ka bwote, be pote pou mwen la, l t ap bon mwen, men malerezman. M ap di Jina konsa ke m vin kot Brown pou Brown fè pasaj pou mwen. M pral wè ki reyaksyon l. M pa konn si m ap bon sou li non, paske je suis son amie. Li konn kisa ke m ka fè, li konn kisa tou ke m pa fè. Men m pral fè de bagay de fason pou li kwè. Nou menm nou konnen konsa m fè prank, m fè prank mwen move. Paske fò m eksite l. Fò m fè de bagay pou l kwè. Si pou m monte sou Brown jodi a, Brown, I'm so sorry for you guys. M ap monte sou ou. Paske fò m fè l kwè. Ok, so guys. M pral ranje telefòn mwen. An menm tan tou m pral veye l. M pral fè Brown rele l pou m ka gen kontwòl li. Epi tou pou nou lanse prank lan sa. Guys, ret branche. Hello. Ret branche. Ok guys, timoun, m resi jwenn yon ti kachotri. Bon, mwen tire sa nan tèt mwen, paske si m vin fè pasaj a mari w, tèt mwen pa ka bèl. Ok. Oh, Brown, m gon ide. Hey! M gon ide k vin nan tèt mwen la, yon kilòt pou m ta jwenn. Shit! Yon kilòt wi pou m te jwenn. Kèt. Talè guys, m pral prete yon kilòt pou l ka kwè byen. M pral prete yon kilòt. Dalia! Ok guys. M sot prete yon kilòt nan men Dalia, etan done ke m konnen m gon soutyen ki gen woz sou mwen, m fè l prete m yon kilòt woz. Yon fason pou kou a ka byen pase. Wè sa m di nou an? Paske li gen dwa pa kwè. Donk, m jwenn yon kilòt. E mèsi Galia pou kilòt la. Ok, m jwenn yon kilòt. So, m pral ranje kilòt sa yon fason pou li kapab kwè. M pa kwè. So guys, let's go. Fò m gaye tèt mwen wi. M met kilòt lan la. Si m mete l atè a, èske n ap wè? Paske fò fan yo wè, yo pa wè. M ap met kilòt lan la. Ok, fan yo wè kilòt la. Kounye a soutyen an, ban m ka mete. Fò yo retire rad wi. Oh non monchè. Kounye a non, voye soutyen an la. Voye soutyen an la. Pou l ka konnen a, soutyen voye, mete pòch. Wi. Gentan gen 4 like. 4 like. Wi. Soutyen an voye 2 bòch. A medam nou konprann sa k ap fèt lan la. Bon lè konsa, dat sa li poko rive. Ok timoun. Soutyen a goch kilòt on bò. M pral met kontwòl m ap vini. Men bravo, men Gina. Woy! Woy! Dlo touye mwen, silvouplè. M tèlman swaf la. Cheri. Oh, cheri. Kiyès sa? Dania, kiyès ki sou kabann nan la? Ou pa sonje l t ap vin la? Talè. Talè, Mamina, sa w ap fè la? Kòman sa w ap fè la? M pa ka vin la ankò? Oh! Bon, w ap vin nan pa rele m, ou pa di m anyen. Epi tou sa w ap fè sou kabann nan la, Mamina? Sa m ap fè sou kabann nan? Bon, w wè m sou kabann nan a mari w, w ap mande m sa m ap fè? Fi a vini, li deja frèt, li rale dra sou mwen byen fò wi. Sa kilòt sa w soutyen sa w ap fè la? Talè m dakò. Sa tounen boule m son prank li ye Mamina. Sa k prank lan? Dania depi kilè Mamina vin la? Pa gen moun ki wè lè m antre la ok Gina. Wa moun wi m pa konprann fè m konprann non. Oh! Epa w antrave m? E kwè se zanmi w li ye? Ou serye? Oh oh. Talè Mamina m pa konprann non. Di m son prank ke wap fè Mamina. Ki prank sa? Ou ka kite m fon, ou ka, ou mèt ale map diskite ansanm avèk Gina. Paske m wè tansyon Gina vle monte la. M bay. Bwa ou fè avan map pale, avan map pale nan telefòn. M pa konprann sa m wè la. Anben Gina, e zanmi m ou ye? Ban m pale avè w. M pa t vini, m pa t vini nou avèk zanmi w. Kòman fè m sòti m vin la, m vin jwenn Mamina sou kabann nan ansanm avèk ou? Li di m konsa, ou konnen, ou konnen li t ap vin la. E sa l di m, m pa konnen. Mwen menm Mamina, kilè w te di m ou t ap vin la? M pa konnen. Anben, oke, ou vin la, sa w ap fè sou kabann nan ansanm avèk mari m la Mamina? Monchè, m wè gon siklòn deyò a, m frèt, m pa gen moun, epi ou konnen tou m pa gen moun ki pou fè pasaj pou mwen. M di Ta, kisa? M pa konprann non, sa se yon pwen. Mamina, kot telefòn nan? M pa gen okenn prank m ap fè Gina. Kot telefòn nan? Dayè m pa gen kilòt sou yo, pa e soutyen m, e soutyen m ki la. Kot telefòn nan? Kote l? M pa Ki bagay prank sa? Mamina, ou fini ou kite. Ban m kilòt mwen m mete tande. Kisa l sa l ye la m pa ka prete mari w la? Bon zanmi m pa ka zanmi mari w tou. Ki jan de bagay sa Mamina ap di m la? Bon m di w m pa konprann, ban m telefòn nan, m di w m pa konprann. Sa w pa konprann la? M pa konprann. Sa bon fè m pa konprann. Mamina zanmi m ou ye, m pa kwè sa. Genlè se yon prank n ap fè. M pa nan m pa nan mòd jwèt sa ansanm avèk nou tande. Bwè ou kite m la m pa sòti m ret la. Vle di kòmsi se zanmi w lè k vin la. Mande l m pa konnen. Oh e pa bra genlè Brown ouvè dèyè m wi m wè kilòt la pa vle antre non. Talè. Li pa menm fò anpil menm. Li pa menm fò anpil. Gina m pa m pa wè poukisa w bay Talè m poko janm ka konprann. M poko janm ka konprann. Sa pa konprann nan Gina. M pa kwè pou se zanmi m ye pou ta fè m sa m panse a e pa sa. Mamina non m konnen w Mamina. Si se yon prank nap fè dim se prank nap fè. Ki bagay prank sa? Ou wèm nan bagay prank ou janm wèm nan bagay prank lè fini janm ye a la ou wèm ka fè prank sou moun oh oh Ou sanble w nan fredi on fredi a kisa pou pale a. M pa konprann m poko janm konprann. Sa pa konprann nan Èske se nan rèv mwen ye? Nan rèv poukisa? E premye fwa sa fèt ou wè zanmi ap kouche a mari moun. Ou pati, ou kite m pa sòti. Mande l, mande l. Bon m ale tande. M ale paske. Banm diw ou pran ou pran bon kapòt la. Yo kap met afè w wi. M ale. Ou pa wont ou menm pran ou menm pou gentan fè m sa. Poukisa? Poukisa pou wont la? Bon Mamina ou pa wont pou mwen ou menm pou ki ta fè m yon bagay konsa. Kisa l fè w la? Kisa l fè w la? Ah men Gina sa pa anyen sa ka rive sa ka rive li fon ti bagay ansanm avèk Brown pa gen pa gen anyen ki mal nan sa pa gen anyen ki mal nan sa. Kòman pa gen anyen ki mal la? Wi. Eseye mete w nan plas mwen si e te mwen menm ou te vin jwenn sou kabann ansanm avèk mariw li tap fè w byen m pa konprann bon an se pa vre map pale wi. Poukisa wap manyen nèg la la pa kraze nèg la tande. E bon m di w. M kouche la. Mamina parèt la, li di m konsa ke li rele w, ou di ou di l tann li, li te di w ake bagay fatige, ou di w ake li mèt kouche la. Pandan m kouche la, Mamina bagay sa, mwen menm bagay sa yo, li di m konsa ke ou p ap fache o Mamina, mari m la pa la, si m ka fè yon ti pasaj pou li, pa m fè bagay konsa mwen. Mwen, e pa mwen non, pa sòti non, wè, ou kite m Sa vle di ke w aksepte kouche ansanm avèk Mamina, m pa konprann bagay sa mwen menm. Non, e pa yon bagay, sa pa anyen pasaj l ap fè pou mwen. Èske sa w vin di m la, pitit sa pa anyen, sa w vin di m la? Kòman sa? Poukisa w kriye a la? Nenpòt ti bagay kisa w kriye? Bon, m bezwen esplikasyon nan mwen nan telefòn ou ye. Esplike m sa m sot wè la, m poko janm ka konprann toujou non. M poko janm ka konprann Brown, esplike m Mamina, esplike m non, m pa konprann non Mamina. Anba w ap bat mwen, gad yon zen mesye. Dayè w pa ka fè m anyen jan m ye a. Kisa w pa konprann nan? An se paske w ansent ou panse m pa ka pran ki fè w ap aji konsa Mamina. Kijan m aji? M di w konsa, se yon ti pasaj m te fè, m te mande Brown pou l fè pou mwen. E ti tout sa w di m la, w ap di m yon ti pasaj konsa. Ou menm sa w di m la, ou menm sa w di m la. Oh non. Esplike m pa konprann anyen non. Sa w pa konprann nan? Sa nou gen la gad yon zen mesye. M bezwen met kilòt sou mwen, m bezwen met bagay sou mwen. Mamina m te di w non. Bon se Mamina, ou menm pwòp zanmi m pou ki fè m yon bagay konsa Mamina. E premye fwa w tande sa fèt, pwòp zanmi, premye fwa w tande zanmi ap kouche a mari zanmi. M pa konprann non, m pa konprann sa w di m nan non, sa vle di ke ou twouve sa bèl? Cheri vin pa la, vin pa la, vin pa la, vin pa la. Paske w konnen ou, sa w di m lan ou menm. Vin pa la, vin pa la, vin pa la. Kite m an kò m. Bon, mwen menm m ale. Tèt mwen ap fè m mal, tèt mwen ap eklate woy. Lage m, lage m bon, lage m, lage m. Wou mèt bliye m tande bon, mèt bliye m. Ou wè Mamina paske w konnen ansent lan, ou konnen m pa ka anraje sou ou, ou konnen m pa ka fonse nan kòlèt ou. Anben pran kòlèt mwen non. Pran kòlèt ou. Ou wè poutèt bebe m pap fè anyen, m pap plonje sou ou. Sa pa, ou konn ansent, fò fè atansyon, ou konn ansent, e sa. Poutèt bebe m pap plonje sou ou, se pa poutèt bebe. Sa pa anyen Jina. Ou gen chans ou ansent, men ou merite kèk fay wi Marina. Poukisa w fè m sa, poukisa? Poukisa? Hey Jina son prank sa fèt la fèt son prank. Son prank Jina. Jina. Jina son prank. Jina wi. Jina. Son prank Jina. Ou wè kamera la? Ou wè kamera la? Poukisa l ap fè sa? Poukisa? Monchè. Poukisa? Wi, Jina m di w son prank machè oh. Kite m anrepo, kite m, kite m, kite. Jina son prank machè oh. Bon m fè w senti w konsa a machè. Wè, wè. Lage m, lage m. Son prank bagay la ye monchè Jina a. Lage m. Woy, woy, mezanmi, woy. Jina w touye m. Pran nou kite Jina pou kout Mwen menm! E pat konsa m te pale bagay yo. Mwen menm! Ay. Wouch, timoun Jina touye m. Oh, wè. Mezanmi. Ay. Jina touye m timoun. Dayè w pri. Mamina te kote sou pa nan bagay prank ankò. Mezanmi timoun. Wouch, kèt. Jina touye m. M pa renmen sa te kote sou pa nan bagay prank ankò. Ooh. Ay m mouri. E bon mwen m mouri. Woy. Jina touye m. Sot kò sou mwen ou menm. A monchè son prank bagay la ye bon wè m rete kalm poze. M pa renmen sa, m pa renmen sa. E pa kilòt mwen, e kilòt Dalia wi kouzin ou. Ooh Jezi, timoun, Jina fout mwen kèk sentiwon nan pye. Ay, bon monchè, bagay la pat pale konsa. Poukisa Jina ap bat mwen konsa menm? M te pran kou pou ou, m te pran yo pou ou. M te pran yo pou ou. Ay, Jina wè men. Wè. Ou mak ou fè nan pye m. Si m pa itilize malèt sa pou m fè defans avèk zòrye, m pran wi. Kèt! Timoun, Jina touye. Team kiyès li ye? Li pa lòt ke Team Mamina. Ok so, si nou te renmen prank lan, Rete branche pou yon nouvèl prank m ap gen pou m lage trè byento. So, bye bye guys, à la prochaine, je vous aime. Mwa! Epi, baw!